Sendomeng. Misye fè yon deklarasyon devan laprès dominikèn. Misye di Repiblik Dominikèn pa ka fonksyone san Ayiti. Ok? Misye di Luis Abinader sispann avèk sa w ap fè a paske Repiblik Dominikèn pap ka fonksyone san Ayiti. E misye di li resevwa anpil plent kote anpil anpil agrikiltè dominiken ap kriye paske yo pa jwenn Ayisyen pou ede yo travay. Nan moman n ap pale la a, anpil anpil agrikiltè dominiken yo pa jwenn Ayisyen ki pou travay avèk yo. Ebyen, medam, mesye, minis agrikilti peyi a, peyi Repiblik Dominikèn, ebyen, li ale pi lwen pou l di, Ayisyen se baz devlopman, li di Ayisyen se baz devlopman Repiblik Dominikèn. Li di Luis Abinader se pou l al chache plis enfòmasyon kòman Ayiti itil peyi k rele Sendomeng nan. M ap pale w de minis agrikilti peyi Sendomeng nan k ap fè deklarasyon sa yo. Li di fòk Luis Abinader al chèche plis enfòmasyon kòman Ayiti ede Repiblik Dominikèn. E san Ayiti, Sendomeng, ekonomi ap bese paske a kiyès yo pral vann sa yo menm yo fè yo. Tande byen wi. E misye voye yon lòt mesaj ba Luis Abinader pou l di pou l sispann avèk move tretman l ap bay imigran ayisyen yo an Repiblik Dominikèn. Misye di fòk Luis Abinader sispann avèk sa l ap fè a. E se sa ki koz, madam mesye, misye li menm, li se yon moun li ralanti nan gouvènman Luis Abinader la. Minis agrikilti a, li ralanti, li fè bak. Li di l p ap kore gouvènman sa ankò paske li wè Luis Abinader ap pran yon wout ki p ap bon pou peyi Repiblik Dominikèn atake Ayiti. Misye di Ayiti se pwen fò peyi Sendomeng. Depi w atake Ayiti konpatriyòt, l ap pi grav pou nou. E minis la ale pi lwen pou l di, nan ti moman fwontyè a te fèmen an, yo pèdi prèske 9 milyon dola ameriken machandiz. Wi, yo di yo pèdi prèske 9 milyon dola ameriken machandiz nan ti tan fwontyè a te fè fèmen an. Misye ale pi lwen pou l di, si Luis Abinader pa sispann bay imigran ayisyen move tretman, pou tout moun, pou tout dominiken ki konn enpòtans ayisyen nan tè yo a, pou yo leve kanpe kont Luis Abinader. Paske misye di, e agrikiltè yo, yo pa jwenn moun ki pou ede yo travay paske nèg yo ale nan kanp la, yo depòte ayisyen yo. Ebyen gen yon kri nan peyi Sendomeng nan moman n ap pale la, yo pa jwenn moun pou travay pou yo. M di nou sa avan yè m te di nou sa. M di nou majorite bagay nou wè Ayiti, Sendomeng pral vann Ayiti, m te kwè se menm Ayisyen k fè yo ankò. Dominiken pa vle, yo pa vle travay non. Se menm Ayisyen k ap travay nan kanp, k ap fè, k ap pwodui tout bagay sa yo. M te di yon bagay, m di poukisa si n ap ede Repiblik Dominikèn pwodui, poukisa nou pa ka fè l avèk tèt nou? Nou gen tè, nou gen dlo. M pa t janm jwenn repons la. Ebyen madam mesye, misye di li menm, li konnen enpòtans Ayiti anpil, anpil, anpil nan kesyon sa k rele devlopman Repiblik Dominikèn. Bon, genyen pwofesè Etzer Emile. Pwofesè Etzer Emile, li di gen anpil pwodui Ayiti achte Sendomeng, ebyen Ayiti yo te kapab pwodui pwodui sa yo pou kò yo. Ki vle di, pwodui Ayisyen ap achte nan men Dominiken yo, yo te kapab fè yo tou. Anplis, kèk pwodui agrikòl, tankou bannann, fwi, legim, avèk lòt ankò, ebyen, pwofesè Etzer Emile di li pral prezante 7 pwodui endistriyèl nou pa t oblije achte Sendomeng, paske nou gen potansyèl pou ta fè yo tou. Nou pral pran yon ti tan pou nou tande pwofesè Etzer Emile ki pral byen pale espesyalman avni pwodiksyon nasyonal. Yon seri de pwodui n ap achte nan men Dominiken, nou te ka fè yo tou. Mesye, bann pran wou, pran manchèt, al travay latè, mesye. Sispann pran imilyasyon. M ap gade yon seri de Ayisyen k ap ramase vye bagay Dominiken gen pouri. Oh! Bann parese, al travay tou, bann parese. Oh! Kamarad, gen tè an Ayiti la, anba dje wi, manje a gentan bon wi. Gen bagay ou plante la kamarad, gon bagay ki rele pitimi bout ponyèt. Nèg andeyò m ap pale avè w, monchè. Gon bagay ki rele pitimi bout ponyèt. On manje ki rele pitimi bout ponyèt. Pitimi bout ponyèt sa a, li pa menm pran 3 mwa li gentan bon. On mwa edmi. On mwa edmi, 2 mwa. Kote ki gen bon tè, on mwa edmi, 2 mwa. Pitimi bout ponyèt gentan bon lontan. E pitimi bout ponyèt, li gon bagay, e pa pou di s on manje ki bezwen anpil dlo, non. Pitimi bout ponyèt pa bezwen anpil dlo. Depi pitimi bout ponyèt la gentan plenn, lè m pale w de plenn nan, ki vle di li gentan fòme pou l al fè grap pitimi an menm. Li pa bezwen dlo ankò. Ki vle di s on manje ki fasil pou fè. Men poukisa n pa fè manje sa yo? Gen lòt bagay ankò, patat. Bagay sa rapid, mesye. Ann ale, ann tande pwofesè Eddy Emile ki pral bay kèk pwodui ke Ayisyen pa t sipoze achte nan men Dominiken. Rete. Ke m estime ki gen opòtinite ladan yo, lè m ap gade dezekilib komès Ayiti avèk Sendomeng e avèk rès mond lan. Premye a, se sòs tomat. Sa nou rele ketchup, tomato ketchup. Nou enpòte ketchup soti Sendomeng pou apeprè 30 milyon dola ameriken pa ane. E gen soti lòt kote tou. Gen antrepriz an Ayiti ki fè ketchup. Gen youn yo rele Famosa, pa egzanp. M p ap fè reklam pou pèsonn. Men, antrepriz la koni, nou pale de li. Ki kreye depi kanmenm plis de 40 an, depi 1976, lè m fè ti rechèch. Men ki ap pwodui kanmenm nan echèl pa li. Mentnan kesyon an, kijan pou n kapab pwodui plis nan sektè sa a? Swa si gen lòt moun k ap antre ladan, oubyen moun ki la a pou l pwodui plis, kisa l bezwen pou l pwodui plis? E ki tip de mezi pou nou pran o nivo de tarif ki kapab pwoteje sa k ap fèt isi a? Pou ke 30, 35 milyon dola sa a pa t oblije al lòt bò a. Sa k te rive, m te vin menm avèk yon fi nan mwen. E ou pran yo o ka pa ka. M pa nesesèman ap fè pledwaye pou sibstitisyon a lenpòtasyon, se konsa yo rele l wi an ekonomi. Sètadi ke m ap gad si m ka pwodui dè byen ke m ap plede enpòte toutan. M ap gad, men se pa tout byen m ap enpòte ke m ka fè, ke m oblije fè tou. Konprann byen. Men genyen, lè m gen atou pou m fè l tou, m pa oblije pwodui l. M ka sibstitiye enpòtasyon an pa la pwodiksyon. Men m ka al pi lwen ke sa. Non sèlman m fè sa, men m ka ale vè lekspòtasyon. Mwen se youn nan gwo fanatik sa yo rele modèl ekonomik ki chita sou ekspòtasyon. E pwochen liv mwen an ki pral sòti se youn nan pwen ki pral prensipal ladan. Dezyèm pwodui ke m panse gen opòtinite ladan, sa yo rele bonbon yo, biskwit sikre. An anglè rele yo cookies. Ti bonbon yo. Tout kalite nou wè yo nan ti sachè, genyen k dous, genyen k sèl, genyen k ti, genyen ki genyen ti bagay blanch ladan yo, ti chokola. Nou ta sezi tande sa. Nou achte nan men Sendomeng pou 25 milyon dola ameriken bonbon pa ane. Sa ta mande pou fè bonbon, yon ti sachè, ti biskwit, farin. E lè nou konte sa ke nou achte lòt kote mete ansanm a Sendomeng, li rive 43 milyon dola ameriken. Reflechi byen. Twazyèm pwodui ki gen opòtinite ladan, se vyann avèk ze. Nan kesyon vyann bèf avèk vyann kabrit, Ayiti gen otonomi. Nou pa achte yo lòt bò. Trè byen. Men nan kesyon poul, sa vle di volay, menm pwason tou, n achte yo. Sitou volay, ze. Sèt, depi lè Ayiti Bolèz vin Ayiti, yon konpayi jamayikèn ki enstale an Ayiti, nou vin gen plis pwodiksyon ze an Ayiti. Men n toujou rete avèk anpil enpòtasyon etranje. M kwè Ayiti enpòte apeprè 40 milyon ze chak mwa. Anfèt, nou konsome 40 milyon ze chak mwa. E nan 40 milyon an, gen yon 10 milyon ki pwodui lokalman e gen 30 milyon ki enpòte. Nou ka fè mye. Nou konnen gen de pli zan pli de moun k ap rantre nan sektè a. E l ta bon. Paske sa ke nou enpòte lòt bò nan ti sektè sa a reprezante 66 milyon dola an 2014. Chak pwodui ke w pran, ou rann kont ke gen yon 30, 40, 50, 60 milyon dola ki pati, men ki pa t oblije pati. Ki te ka rete. E n te ka vann tou. Senkyèm pwodui, se farin. Ayiti genyen 2 antrepriz prensipalman ki fè farin, gen lòt ankò m wè ki an konstriksyon. M ap bay non yo. Anyway, m p ap fè reklam. Genyen Moulin d'Haïti, ki se yon antrepriz semi piblik, ke leta gen yon pati ladan. Epi Les Céréales d'Haïti, ki tou lè 2 fè farin. Men sa pa anpeche ke nou still achte farin etranje, Sendomeng, lòt peyi. Alòske rechèch ke m fè, sèlman 2 antrepriz sa yo ke m sot site la yo, gen kapasite pou yo ta desèvi tout mache ayisyen an. Men, ke se swa selon jan kontèks yo ye an Ayiti, jan sitiyasyon yo ye, jan taks yo ye, jan kontrebann ap fèt tou, fè ke yo pa rive kapab genyen avantaj ase pou yo ta pwodui. E sektè sa a, se apeprè 83 milyon dola ameriken enpòtasyon. Chif ofisyèl. Sonje ke m di, lè yo pa ofisyèl, yo 4 fwa pi gwo, yo 5 fwa pi gwo. E jodi a, gen yon bann lòt pwodui m pa menm gen, m pa menm gen chif pou yo. E ke chak jou, n ap achte yo lòt bò a. N achte sitwon nan men yo, n achte tomat nan men yo, n achte zonyon nan men yo, n achte bannann nan men yo. Men ann gade yon lòt senkyèm, m ta di pwodui. Ustensiles de cuisine. Vèsèl an plastik ke n ap itilize nan kwizin, moun ap vann tout kote. N achte pou apeprè 33 milyon dola ameriken pwodui sa yo aletranje. E 6 milyon sot Sendomeng. Bann pwodui sot an Chin, an End, moun ap vann sou tèt tout kote nan peyi a, anba lavil la, yon bann ti bagay plastik pou itilize nan kwizin, ti istansil, kiyè, fouchèt. Sa yo se endistri primè. M sonje m ale Taywann, anfèt, e pa pandan m t ap etidye a non, m te retounen an 2014, m t ale nan yon sòt de fòmasyon sou kijan moun akonpanye antrepriz. Sa te yon coaching, business coaching fòmasyon. Fòmasyon sou business coaching pandan prèskman, prèske yon mwa. E yo fè n vizite yon bann antrepriz. M ap gade antrepriz k ap fè transfòmasyon pwodui alimantè, pwodui plastik, etsetera. Yo pa gwo biznis non. Se dayè se PME yo ye. Men yo gen kapasite pou vann nan nenpòt 50 peyi. Se kondisyon yo. Nou pral pale de sa nan fen emisyon an. Kondisyon yo. Sizyèm pwodui, se siman. Chif siman an, se yon chif ki ba. Men reyalite a, nou pa konnen l. A, sektè sa gen anpil gwo lamen ladan. 69 milyon dola soti Sendomeng sèlman, sot lòt kote tou. Pandan ke se de bagay ke nou te konn fè lontan. Nou te konn fè siman lontan. Donk, nou se youn nan ra peyi kote tout sa k bon nan nou, se nan pase nou l ye. Tout sa n te konn fè k byen, se nan istwa nou. E se pou sa m toujou ap fè lwanj pou Desalin avèk Kristòf. Paske se moun ki gen plis ke 200 zan yo ki te konn fè de bagay pou fè nou fyè. Setyèm e dènye a, se sachè plastik. Sak avèk sachè plastik, tout kalite fòm yo, nou enpòte pou 30, pou 25 milyon dola soti Sendomeng. Epi, on pe plis lòt kote, donk o total prèske 30 milyon dola ameriken. Pandan ke gen antrepriz an Ayiti ki fè yo. Mentnan, fò n gade ki jan n ka akonpanye pou ke nou pa oblije achte tout sa lòt bò a. Men, yon antrepriz pou l pwodui, pou l evolye, li bezwen kondisyon. E se konsa n ap fèmen emisyon an. Li bezwen sekirite. Li pa ka konnen ke y ap kidnape l, ni ke y ap kidnape anplwaye l, y ap kidnape manman l a papa l, a pitit li, a madanm li, a mari l, frè l, kouzen l. Pa gen okenn kote n prale si kesyon sekirite a pa jere. Dezyèmman, se enfrastrikti de baz yo. Ou nan yon peyi, ou ka fè 10 jou pa janm gen kouran ladan. Ou gon peyi ou ka fè 2 mwa pa janm gen gaz ladan. Nou sa sou radyo sa e m te mande si tout fwa ayisyen pa t tande vòs sa paske vòs sa se pa bagay izo ki kreye se yon bagay ki soti fon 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 paske misye di w fransè avè nou nou gen moun dèyè nou pou nou pa gen pou nou pè yo bezwen peyi an vin klè tankou sendomeng egal se yon konplo Kòmsi m ta di w, daprè mwen, menm lòt peyi ladan l, Sendomeng, tout sa yo ladan l. But, ki fè nou menm pèp ayisyen, e sa m toujou di nou, si nou konn priye, priye, mwen menm tout fòs mwen wè k gen an Ayiti yo la, m pa wè sa yo regle. Paske pou mwen peyi an nan tou l ap rantre. Sa k ap pale la, se pa yon bagay k ap pale kounye la non. Sa ki di la. Li di, men se yon bagay tou mwen te wè nan televizyon. Ou konprann? But ki fè Lè nap pale eseye gade kote kote maling nan ye pa di nap koupe ke koulèv lan wè si nou ka koupe tèt koulèv lan men fòm di nou koulèv lan anpil li pa piti I don't know m pa konn sa nou pral fè kankou map di ou lapriyè avèk m wè yon seri de moun mezanmi map gade lè map gade nan televizyon Maji fè kenken nan peyi an men se pou tiye pwòp ti nèg parèy nou. Bon maji sa yo, sa yo itil pou peyi a? Bann ougan, manbo, yon seri de fòs ki gen nan peyi an, legliz k ap priye 24 sou 24, ki fòs? Mwen menm si m gon fòs fò l ede m, m pa kache di w. Si m gon fòs fò l ede m. Fò l ede m pou m fè byen nan peyi m, bon se nan peyi an m ap viv. M pa pral ede kòmsi pou banm sekirite mizi lakay mwen, paske si vwazin sou kote m nan pa gen sekirite, se nou tout ki pa genyen. Paske lè w ap gade, lè vakabon kòmanse di kite zòn, meton l te annafè a yon sèl moun, se tout moun ki vire kite kay yo. Ou konprann egal, m kwè si n ap bay peyi, si nou gen tout fòs, n ap fè yon seri de maji, desann etwal, desann espri, fè bagay yo pou byen peyi an. E sa m ta wè. Antouka, pèp ay, nou tout, nou nan dlo. Ou wè m di w li, mwen menm m konnen, m te toujou di li, m wè yon jou, m ap bezwen pwòp green card pou m antre nan peyi m, nan pwòp peyi kote m te fèt lan. E m ka pa menm ka antre. Ou konprann? Se sa k ap di la, se pa yon bagay k ap di kounye la. E mwen te di w, m te toujou di w pase vòs lan, m toujou ap di nou mesye dam, bagay sa se pa yon ti bagay piti l ye. E se kou mesye sa fin pale. Zam te toujou ap, ou pa tande sa l di w ankò tou, Mateli te, egal Mateli se li ki pi gwo kansè nan peyi an m di w. Mateli koz tout bagay sa yo. Mateli se peye yo peye l te vin prezidan. E mwen m ap mande si mwen, anyway tou kòm mwen di nou, Mateli se yon mò an vakans. Pase Mateli mouri deja. Pase Mateli, Mateli premyèman se prezidan peyi an l te ye, li vann peyi an. Bon l mèt prepare tann li, Mateli gen konbyen jenerasyon k pral vini an kaka sou li. Sa w wè m di l fè a si l pa fè l, li chire pitit, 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 pitit pral pase nil. Se swa l deside l konvèti, remèt tout byen yo avèk pèp ayisyen, pa remèt non, rantre fè sosyal, bati kay, met lekòl, tout sa w te sipoze fè kòm yon prezidan, reziye w w ap tounen pòv, pòv, s'il le faut w ka mande nan lari Mateli, pou gon ti chans, e ti chans k ap genyen an, se timoun ki te a bazaj, apre sa depi yo te gentan pa nan 18 an, y ap peye, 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 y ap kontinye djòb ou an. Yo pa fè l, pitit mwen Mateli, w ap viv men ou s on mò an vakans. Anpil nan nou ki manje lajan peyi an, believe me, nou tout ap soufri laba e pa gen moun ki konnen. N ap soufri. N ap soufri e pitit nou n ap wè yo rete konsa yo pann tèt yo. Ou pral tande rèl. Nan ane k ap vin la, ou pral wè, ou pral tande gran nèg k ap pann tèt yo. N ap regrèt lavi nou mesye. Nou mechan. Nou mechan anpil mesye. Se konsa nou fè l pou byen de la tè. Hein? Se konsa nou fè li. Nou detwi yon peyi, nou detwi pèp, nou detwi tout yon popilasyon. Hein? Nou achte timoun yo avèk yon sak diri, apre yon tranblemanntè bagay la vin pi di. Gen timoun ki nan lari an, se pa yo ki chwazi nan lari an non. Timoun sa yo pa chwazi pou nan lari an non. Timoun yo, yon peyi premyèman ki bak nan teknoloji, ki pa avanse. Yo pa menm konn konbyen moun yo te gen, vwa ya konn konbyen moun ki rete. E gen timoun ki fèk, ki grandi la, yo jwenn nan lari an wi. Tan pou nou ta ankadre timoun sa yo, nou menm ki gen mwayen. Bon lajan sa yo, sa l ap fè pou nou mesye? Bon m fè yon ti kalkil avè nou. Nou pa janm malad nan vi nou. Pou nou wè nou pa anyen. Nou pa anyen, n ap mouri kite tout wi. Nou pa t vin anyen, nou pa pral anyen non, nan sou tè, nou pa pral anyen non. Nou pa t vin anyen sou tè a, nou pa pral avèk anyen non. E kòb sa yo, envesti yo non, nan brenn, nan timoun ki kapab. Koulè pa egziste non mesye. Afè n ap di milat, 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 milat the hell, nou pa bon blan. Bon blan kòmsi m ap di w li pa li pa t konn kouche a moun nwa. Oubyen sa kouche a moun nwè a se repli repli. E pral mo milat la pa ta menm sipoze sot nan bouch nou. Nou pa fèt nan lanmou. Milat la son moun ki yo rep, yo kouche l, yo fout yon kalòt blan, yo bay fanm nwè yon kalòt epi yo monte sou vant li. E konsa l te ye. Se sa fè kè nou di. Nou pa fèt nan lanmou. M wè nou fyè nan ap di nou milat, nou milat. Milat the hell. Antouka nou rive nan moman an kounya la. Nou nan yon lòt cycle kounya. Tan an rive. Pou nou chanje fizi ni Paul mesye. Nou pa chanjel nap kriye mal. Nap rete konsa nap disparèt nan mond lan. Nou pap konnen sa kap disparèt nou. Paske nou bay byen materyèl lan twòp enpòtans. No! Nou ba yo twòp, nou bay bagay sa yo twòp enpòtans. Pou nou jwenn mwayen pou nou mete yon peyi an otaj, an gè. Timoun ap mouri, ti bebe ap mouri. E nou use pwòp pèp lan, grangou l nou pran nou use li. E pou nou pa peye l, e pa gon pa pa gon pa gon Bondye. Se pou sa moun pa menm bezwen mansyone non linivè a, enèji an moun pa menm bezwen mansyone non ni. Nou mechan mesye. Hein? An pou nou di m n ap viv anpè. Bon, m p ap sèmante non men m konnen nou p ap viv anpè. M p ap konnen non men nou pa anpè. Nou pa anpè paske n ap fout gen twòp madichon nan mouda nou. Paske mwen m ap fout sou jenou m pou nou mesye. N ap peye sa nou fè a. N ap fout peye l. Amwenke pa gen linivè. Amwenke Bondye pa egziste. M pa bezwen konnen sa n ap sèvi a l ap fout vire kont nou. Martelly, ou menm mwen konnen ou se pi gwo kansè peyi an. Ou menm. E ou k tiye Jovenel. Ou pa mache al tiye l men se fout ou k tiye l. Se sou ou pou yo kòmanse avan Martelly. Martelly ou pa gen dwa janm apè nan, janm anpè nan vou. Menm si m mouri lè m fin di sa m ap di an. E m konnen n ap fout pran kò m nou p ap ka pran nanm mwen. Ok. N ap fout mouri, menm si m mouri n ap kraze kò a e nou pa gen otorite sou mwen tou. Nou pa gen otorite sou mwen, nou p ap janm gen, m pa salopri tankou nou. M ka pa gen lajan, men m fout moun pase nou. Nou pa fout moun mesye. Menm bèt gen pi, menm yon bèt, menm yon bèt panse pase nou, panse byen pase nou. Pase m konn yon chyen, chyen an pa fè sa nou fè a. Jan nou aji la mesye. Nou bay bagay sa yo twòp valè. Hein? Sa vagabon an rete ap di w nou pa gen pou nou pè, n ap fè peyi klè. Ou te fout vin a peyi, ou fout vin ou jwenn yon tè, nou fout monte sou tè n ap koupe l ti moso pa ti moso, e nou ki te fout kreye latè? Esplike mwen. N ap bay moun bout pou yo rive, kote pou yo rive, n ap fout, li pral nan sèkèy nou? Nou pa janm malad nan lavi nou, pou nou wè nou pa anyen. Nou pral kòmanse frape avèk yon seri de maladi. N a regrèt nan lavi nou mesye. Pitit nou menm n ap regrèt. Men pitit nou ap atake avan. Nou mechan. Nou tout, nou tout. Kèlkeswa gran nèg nou ta achte, depi yon moun te okipe yon plas. Ni sa k pa t okipe plas ki t ap use ti pèp sa a. Nou fout asasinen nèg lan mouri kite pitit li. Timoun yo poko menm fin mi, nou fout asasinen li. Nou pran brenn li, nou fout pran l fè l antre nan yon tenten. Epi ki pa menm kòmsi m ta di w pa t menm konn sa l t ap fè. Nou manje l. Poukisa nou rayi pèp lan la poutèt koulè l? E pa nou k kreye koulè a. Bann mechan, bann asasen, vòlè. I don't care nou fout tiye m menm di nou pa fout tiye m. Nou tiye ou mwen menm. M ap tounen milyon nan mouda nou. Espri m ap tounen 2 milyon nan mouda nou. Vin jije avè nou. Bann salòp, bann kochon. E sa nou wè nou.